Bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de ki kote w ap gade nou. M ap fè ti videyo sa pou m ka montre w kijan w kapab enskri byen fasil nan Forsage. M pral dèyè link mwen. Bon, m tou jwenn li la, ou klike sou sa. Epi link lan kopye, ou soti, ou al nan Trust Wallet ou. Bon, m debloke li. Wè, mwen genyen 0.1 sou li. M al nan dApps la. M al la. Klike. Epi m depoze link mwen an la. Kole l. Epi m tape men m sou li. Epi m klike sou swivan. M fè swivan. Fin fè swivan, li voye m la. Li an anglè. M desann. Epi m klike sou join now. M fin klike sou join now, m klike sou register. Sa se ID upline la. Upline, moun mwen, upline m ap enskri a, parenn mwen an, sa se ID pa l. Donk m klike sou to register. M fin klike sou to register. Epi mwen klike sou apwouve. Wè ke li 0.05 ETH m ap peye. Epi frè rezo a 0.19 bagay sa yo li vin bagay 7.65 dola konsa. Klike sou apwouve. Epi lè w fin klike sou apwouve, w ap wè l parèt konsa. W ap wè l parèt konsa, confirm 0 sou 4, sa vle di li an atant, w ap jis tann li. Se konsa enskripsyon an fèt, apre sa pou al konekte. Babay.